N ap salye pèp ayisyen an pou rezistans li, pou kouraj li, nan gwo batay pou chanjman, pou lavi miyò ke jodi a n ap mennen an. Jodi a batay pou liberasyon peyi sa. Batay kont sistèm santi, sistèm konplis sa. Oh, ou mèt kontinye videyo a wi. Apa m fè videyo a kagoul. M pa kidnapè. M ap sere figi m. E jodi a, batay pou n libere peyi sa. Pou nou ka jwenn bon jan dlo potab, bon jan lekòl pwofesyonèl, bon jan inivèsite, bon jan kay pou nou rete, se fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout ki ka fè l. Jodi a n ap pwofite voye mesaj sa bay jounalis santi, jounalis kowonpi. N ap voye mesaj sa bay politisyen tradisyonèl santi kowonpi. N ap voye mesaj sa bay boujwa santi kowonpi ki fè moun kwè ke Ariel Henry ba nou kòb, e sa k fè n te sòti pou n ka kraze mouvman pèp la. Pèp ayisyen, lè G9 te leve kanpe ane pase nou pa t kanpe. Nou te goumen pou kont nou. Ane sa pèp la leve, pèp la pran lari, G9 akonpaye l. S on maryaj li ye. Pèp la pa ka fè revolisyon san G9, G9 pa ka fè revolisyon san pèp la. Ann met tèt nou ansanm. Mesye je pèp yo, jodi a ann libere pèp la. Nou tout nan katye popilè yo, nou tout ap soufri. Ann bay pèp sa yon chans pou n gen bèl kay pou nou rete, bon ti lekòl pwofesyonèl nou, bon jan inivèsite, pou madanm nou, pou pitit nou ka fè komès. Nou menm k ap pale la, n ap pale nan non fòs revolisyonè. Jenèf an fanmi e alye, manyen youn manyen tout. E, lapolis! E jodi a 21 septanm 2022, pèp ayisyen kòman nou ye? M salye nou wi, e m pap ret anpil, yon ti videyo tou rapid. M egzakteman devan tèminal Varreux, jodi an 21 septanm 2022. Jounalis kowonpi santi, jounalis visye k ap defann vant yo, k ap defann pòch yo, melanje avèk politisyen tradisyonèl visye santi kowonpi. Fo militan ki fè vi yo ap travay pou sistèm santi sa kap di Ariel Henry peye m, map travay pou lajan tande pèp la, men pitit nou ap travay pou kòb la. M kanpe dèyè barikad mwen, m te di map kanpe dèyè l e m kanpe dèyè barikad mwen. E nou konn lè ayisyen fache gon mo l renmen di, e sak fè m pa di Ariel Henry mo a. Epi pou n pa di a gad on nèg ki lidè gad mo lap di. Ariel Henry met granmoun sou ou, sèt fwa se sou fyèl nou ap pase. Tande, nou mèt kontinye bay ti politisyen vòlè grangou yo kòb. Kontinye bay jounalis visye, jounalis grangou yo kòb, k ap di konsa ke nou gen kòb nan men nou pou n kraze mouvman. E nou k mouvman? Fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye. E nou k mouvman? Ariel nou nan mouda w nou menm. Epi pèp ayisyen kanpe dèyè barikad nou. Pèp ayisyen si se vre nou bezwen viv byen, nou bezwen gen dlo potab, nou bezwen gen lopital, nou bezwen gen inivèsite, nou bezwen gen lekòl pwofesyonèl. Pèp ayisyen, si se vre nou bezwen viv tankou moun pou lòt nasyon respekte nou kanpe dèyè barikad nou. Mwen menm mwen dèyè barikad mwen, m te di pèp la m ap dèyè l. Bwa n ap ba w la Ariel, ou wè. Bwa, w ap antre nan tèminal sa sa vre wi, men lè nou mouri. Sou trip nou pou pase Ariel. Pèp ayisyen, moun k ap pale la rele Jimmy Cherizier, m t ap pale nan non fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, w ap manyen nou. Yon sak siman, yon 600 goud, yon gode diri, 75 goud, yon gode sik, 75 goud, yon blanch lwil, 60 goud, yon gode farin, 75 goud, yon sachè dlo, 10 goud, oh, bagay yo chè, mezanmi, oh, mezanmi.